Ou ka di m pou ki rezon w mennen m la? Wi. Bon, jis mennen w jodi an la, Samiyou. M ka di w kijan m renmen w. Ki valè lanmou m gen nan kè m pou ou. Se pou rezon sa k fè m mennen w la jodi an. Ok. Sa ka rive ou renmen m se vre, men. Kòman w ye menm cheri? Mwen byen wi bebe, e ou menm? A ou konnen cheri, depi m bò kote w m pa ka pa anfòm. Sa k regle menm, kòman aktivite yo ye lekòl ou? Anyen menm cheri, ou konnen m te nan egzamen. Avan yè mwen fin avèk egzamen yo. Ok. E pou ou cheri, kòman sa ye? Sa w regle menm bebe? A ou konnen cheri, n ap frape. Ok. N ap frape. Fò w pase cheri. M ap pase wi cheri, malgre matematik lan m te tonbe ladan l cheri. Ok, ban m di w cheri, dat m kanpe ap tann ou la, kounya w vini, se pa dat m kanpe la non. Mezanmi cheri, moto an pa fout pil pa gwo avè l, m pa ka konn kote an. Poukisa se la w vini cheri? Oh, cheri, epi tou pa t byen fè tout wout sa non, m te ka jis di taksi a fann sou konplèks lan, non chik 2 desann dwat avè w. Nan Chilling Hotel Bar cheri. M t ap vini avè w dirèk. Se pa mal. Kòman w di sa rele cheri? Chilling Hotel Bar. E kòman zòn sa rele? Sa e Monchil 2 cheri. An e pat Monchil 2 an cheri? Ya. Ah bon m pat konn sa. Monchil 2 wè depi m vin la e kòmsi lakay mwen m ye m alèz m ap respire bon lè cheri anfen. Se sa m wè vre wi cheri. Pandan y ap prepare bagay pou n manje cheri ou p ap pran bagay pou bwè? Ah wi cheri mwen vle. Madam pran 2 dlo pou nou silvouplè. Pandan se tan la cheri m ap tou pwofite rakonte w yon istwa kote ke m te vin la yon ex mwen jan l te fè m wont. M te soti la tèt bese tèlman m te wont cheri. Sa k fè sa cheri? On bon lè m vin manje la avèk mennaj mwen. Lè nou fin manje, yo ofri l on napkin. Kisa w konnen demwazèl la reponn? M pa konnen cheri se ou k ap di m. O wi, vant li plen, li p ap manje ankò. Cheri m pap ba w manti wè jou sa tèt bese m sòti la tèlman m wont wi. Men a ki rezon cheri w oblije sòti tèt bese an? Oh cheri bon w vin nan yon restoran yo ofri w napkin lè w fin manje w di w pap manje ankò. Ah vrèman cheri li pat dwe fè w wont vre non menm si vant li te plen li mèt se de kiyè l te ka pran cheri. Oh! Poukisa w sezi an cheri? Mwen di w konsa ke li mèt se de kiyè napkin li te ka pran pou l manje cheri li pat bezwen fè w wont. Gade yon kout pik, gade yon kout pik.